Byenveni jodi a sou chanèl Info Star la, jodi a nou vin prezante w 10 star nan diferan domèn ki pale plis ke 2 lang, avan nou antre nan videyo a banm poze w yon ti kesyon ki vrèman fasil, ki lang ki pale plis nan mond lan? A, Anglè, B, Espanyòl, C, Pòtigè, D, Chinwa. Kite repons paw la nan espas kòmantè a, map bay vrè repons lan nan fen videyo a, pa neglije like si w renmen ide videyo a, Abòne ak chanèl la si w potko fè sa, ann antre nan videyo a. Cristiano Ronaldo se yon foutbolè pòtigè ki fèt le 5 fevriye 1985 a Madère. Cristiano gen kapasite pou l pale 3 lang, espanyòl, pòtigè e anglè. Leonardo DiCaprio se yon aktè ameriken ki fèt 11 novanm 1974 a Los Angeles. Leonardo DiCaprio kapab pale 3 lang, anglè, italyen e alman. Zlatan Ibrahimovic se yon foutbolè syedwa ki fèt 3 oktòb 1981 a Malmo. Zlatan Ibrahimovic gen kapasite pou l pale 5 lang, anglè, syedwa, espanyòl, italyen e bosnyen. Shakira se yon chantez kolonbyèn ki fèt 2 fevriye 1977 a Barranquilla. Shakira gen kapasite pou l pale 6 lang, espanyòl, anglè, pòtigè, italyen, fransè e katalan. Mourinho se yon ansyen jwè foutbòl, aktyèlman li se antrenè ekip Tottenham nan, li fèt 26 janvye 1963 a Setúbal nan peyi Pòtigal. Mourinho gen kapasite pou l pale 6 lang, pòtigè, anglè, fransè, espanyòl, italyen e katalan. Natalie Portman se yon aktris izrayelo-amerikèn ki fèt 9 jen 1993 a Jerizalèm, nan peyi Izrayèl. Natalie Portman gen kapasite pou l pale 6 lang, anglè, japonè, fransè, espanyòl, almand e ebre. Ivan Rakitic se yon foutbolè ki fèt an Swis, anpil moun rekonèt li avèk nasyonalite Kwowat la, li fèt 10 mas 1988. Ivan Rakitic gen kapasite pou l pale 6 lang, kwowat, fransè, alman, italyen, espanyòl e anglè. Jackie Chan se yon aktè, chantè, kaskadè e senaris ki fèt 7 avril 1954 a Hong Kong nan peyi Lachin. Jackie Chan gen kapasite pou l pale 7 lang, espanyòl, anglè, japonè, koreyen, alman, kantonè e mandaren estanda. Romelu Lukaku se yon foutbolè ki fèt a Anvers nan peyi Bèljik le 13 me 1993. Romelu Lukaku gen kapasite pou l pale 7 lang, anglè, fransè, pòtigè, espanyòl, neyèlandè, swahili e lingala. Daniel Tammet se yon ekriven, powèt ki fèt 31 janvye 1979 a Barking, nan peyi Angletè. Daniel Tammet gen kapasite pou l pale 11 lang, anglè, espanyòl, fransè, alman, islandè, finwa, woumen, esperanto, galwa, estonyen e lityanyen. Nan kòmansman videyo a, m te poze nou yon ti kesyon ki trè fasil, ki lang ki pale plis nan mond lan? Repons lan se D, chinwa. Mèsi paske w te rive nan fen videyo a pou w te konnen 10 star nan diferan domèn ki pale plis ke 2 lang. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.